Hello, bonjour, bonsoir mesdames, messieurs. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, kòman nou ye? E bon, alò bò kote pa mwen, avèk sekou Senyè a, mwen trè byen, e mwen pa pli mal, alò m espere tou bò kote pa nou, m espere ke nou byen avèk Jezi. E bon, alò, nou ka remake mwen avèk gwo djakèt sou mwen, avèk bone nan tèt mwen. E alò, se paske li vrèman fè fredi, li fè frèt anpil. E bon, pou nou kapab amelyore kò a, pou kò a li menm kapab e konsime, ebyen nou oblije mete djakèt yon fason pou kapab e pwoteje. E maten an, avan tous mwen se frè Esmond Lafalaise, e jan w deja konnen l. E alò, salitasyon sa li rezève alò pou tout nouvo entegran sou chanèl la. E pa bliye prezans ou vrèman enpòtan pou nou. E san ou ke nou reyalize e chanèl la li pap gen sans. E mwen kontan pou m salye nou maten an. E pa bliye tou gen yon bagay n ap mande w pou fè pou nou. Se abòne, pataje l e kòmante l. Sa vrèman enpòtan pou nou. E maten an nou kontan pou nou salye w. E bon, nou prezante alò maten an sou chanèl lan pou nou kapab fè yon ti pale. E sou konsènan anpil frè e sè nou yo e k ap soufri e anpil moman difisil e nan lòt peyi e sitou an Repiblik Dominikèn. Malgre nan anpil lòt peyi, anpil frè nou yo, sè nou yo ap soufri, yo oblije fè move dyòb pou yo kapab viv. Men, nou reyalize ke an Repiblik Dominikèn, anpil frè nou yo, sè nou yo soufri plis. E nou tout, Ayisyen, nou rekonèt istwa sa a. Nou konnen Ayiti se te yon peyi ki te vrèman bèl anpil, yo te rele la Belle des Antilles. Nan epòk sa, Ayiti li se te yon wa. Se te wa li te ye pou Repiblik Dominikèn. Nou konnen Ayiti okipe Repiblik Dominikèn diran 21 an. La nou ka konprann sa, 21 an pa 21 jou. Pou yon peyi ap okipe yon lòt peyi. La nou kapab konprann ke peyi sa a, li te sou zòd Ayiti. Li te anba titèl Ayiti. Ebyen, nou vin rive nan yon moman, nou oblije al pase mizè lakay yo. Nou menm ki t ap okipe yo, ebyen kounye a la, gade nan ki eta ke nou ye. Nou ta swete ke a tout moun oubyen tout frè nou yo, sè nou yo, Ayisyen k ap tande mesaj sa a, ann nou eseye pran konsyans de eta nou. Èske se konsa ke nou ta dwe ye? Nou ka konprann yon peyi ki t ap okipe yon lòt. E non sèlman Repiblik Dominikèn, nou konnen Ayiti li bay anpil èd avèk anpil lòt peyi. Yon peyi ou wè ki responsab pou l bay èd avèk yon lòt, ebyen sa se pa nenpòt ki peyi. Se yon peyi vrèman ki gen anpil kapasite, ki gen anpil mwayen. Nou ka eseye konprann sa. Ebyen, nou vin rive nan yon moman, nou tonbe nan yon sitirasyon, anfen, tout lòt peyi sa yo ke Ayiti li menm li t ap ede, li t ap okipe a, tout pase devan. E anpil fwa mwen eseye ap poze tèt mwen kesyon, èske se pa paske E gen anpil bagay vrèman ki pa mache. Èske se pa paske frè nou yo, sè nou yo, Ayisyen k ap dirije peyi a, èske pa paske nou antò? E mwen vrèman santi sa fè m mal anpil. Pou anpil frè m yo, anpil sè m yo k ap pase mizè an Repiblik Dominikèn. Menm lè petèt ke nou te kapab pa al pase mizè nan yon lòt peyi, men se pa an Repiblik Dominikèn. Anfen. E anpil fwa, se nan mank jere nou wi ki rann ke n ap soufri jounen jodi a. Se paske leta nou yo, yo pa panse avèk peyi. Se paske yo sèlman wè pòch yo sèlman, yo sèlman wè fanmi yo. Men yo pa panse pou jèn. Paske anpil fwa gen n al pase mizè, dèfwa se pa pou grangou n al pase mizè. Gen anpil petèt ki ka konprann petèt se pou grangou. Menm nan anpil lòt peyi, anpil fwa blan an dèfwa l konn eseye ap fè w pale pou l konnen. Gen kèk imilyasyon ke w konn eseye, ou konn pran. Ou pa wè pou ki rezon non. Anfen, li lè li tan pou nou pran konsyans de eta nou. Se paske nou pa gen yon moun k ap dirije, nou pa gen yon moun vrèman k ap panse pou nou. Paske nou reyalize peyi a li gen ase de kapasite, li gen ase de resous pou ke yon moun ta kapab rete nan peyi w pou viv. Hein? Li genyen sifizaman pou ta kapab jwenn pou viv. Men fas avèk e nou pa gen yon antèt. Tout sa k ta swadizan di ke ebyen l ap fè yon bagay la, lè l fè sa l vini, anfen, toujou gen yon entèdi. Se pòch yo sèlman yo wè. Dèfwa, lè w wè moun nan bezwen prezidan, li ofri tout sa l pa menm kapab fè. Yon fason pou l kapab egare pèp la. Bon, pèp la li menm ki oblije nan malsite, l oblije vann dwa denès li. L oblije vann dwa l pou l kapab viv. L oblije vann dwa l pou 1000 goud. Waw! Nou reyalize, sa fè nou mal anpil. Sa fè nou mal anpil, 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 anpil. Lè nou tande jan de bagay sa yo. Men, yon jou sa gen pou fini. Yon jou sa gen pou fini. Se paske nou pa gen yon moun k ap panse pou nou. An Repiblik Dominikèn, lè yon grenn Ayisyen e Ebyen, li touye yon blan, li touye yon dominiken, ebyen ou mèt konnen gen 50 mil ayisyen ki pral peye pou yon grenn dominiken an. E lè se yon dominiken ki touye yon ayisyen, sa rete l mouri frèt. Ou konprann? Sa rete l mouri frèt. Pou ki rezon? Paske nou se pitimi zangadò? Ebyen, nou pa gen dwa. Se nòmal. Si ke nou te gen yon leta ki t ap panse pou nou, ebyen, tout jan de bagay sa yo pa t ap pase konsa non. Si pou nou pase mizè, nou t ap pase mizè nan peyi nou. Men nou pa t ap pral bezwen oblije al pase mizè nan lòt kote. Prèske tout frè nou, sè nou yo, tout jenès la, oblije prèske pati, abandone, kite peyi a. Pati, abandone, kite peyi a, al pase mizè nan lòt peyi, al chache lavi nan lòt peyi. Ou p ap janm tande kote dimwens ke yon lòt nasyon sòti pati kite peyi l pou l al chache, pou l al chache resous ann Ayiti, pou l al chache lavi ann Ayiti. Kisa ki gen ann Ayiti? E poutan, genyen wi, men èske gen yon moun vrèman ki ka kòmande? Hein? Tout moun vle chèf. Tout moun vle chèf. Ebyen, se sa ki rann toujou anpil fwa n ap soufri. Se sa k fè anpil imilyasyon nou oblije soufri yo, nou oblije konn anpil move moman, se paske nou pa gen yon leta k ap panse pou nou. Se paske leta peyi nou yo, yo p ap panse pou jèn. Depi yo, yo menm yo rive, se yon kesyon de ti koukou klere pou je w. Depi yo menm yo genyen, zafè lòt. Yo mèt manje vant yo plen, y ap jete, gaspiye, zafè lòt. Leve madanm yo, leve pitit yo mete nan peyi blan, epi maltrete lòt pòv malere yo. Maltrete yo. Men, yon jou sa gen pou fini. Yon jou sa gen pou fini. E se sa ki rann anpil frè nou yo, y ap soufri. Kilè n ap eseye pran konsyans de eta nou? Kilè n ap eseye konprann eta ke n ap viv la ke l pa bon? Kilè n ap eseye konprann e kilè n ap chache yon solisyon avèk pwoblèm sa a? Li lè li tan pou n sispann soufri. Li lè li tan, anpil yo ap voye moute di ke e leta, kòman m te ka di sa, prezidan, leta, sesi bò lòt bò, yo fè reyinyon, bagay pou yo reponn avèk solisyon e Ayisyen k ap pase mizè Sendomeng, e pou tout Ayisyen. Men èske nou fon nou fon kote pou yo? Èske nou fon kote pou yo? Hein? Èske nou ka reponn avèk bezwen yo? E poutan, se pa paske nou pa nou pa gen posiblite pou nou ta reponn avè yo, e fè nou pa fè l wi. Se pòch nou sèlman nou wè. Se tèlman nou pa konn viv. Se sa wi. Èske nou reponn avèk bezwen yo? E anpil yo oblije al pase mizè. Se pa paske yo menm yo ta vle non. Se pa paske yo ta vle, men yo oblije al pase mizè yon fason pou yo pa vòlò. Paske leta peyi a pa ofri yo anyen. Lè w fè sa ou gen 10 goud nan men w, ou gen 15 goud nan men w, ou gen 25 goud nan men w, si l gate l gate nèt, pa gen oken kote ou kapab antre l. Hein? Ou pa gen oken kote ou kapab antre l. Se sa wi ki oblije rann ki fè anpil sitwayen peyi a oblije al pase mizè nan lòt peyi wi. Hein? N ap mande se vre pou yo rantre. Wi, se nòmal yo ta dwe rantre vin travay nan peyi yo. Men èske nou kreye djòb pou yo? Èske nou kapab, nou ka reponn avèk bezwen yo? Se kòmsi m te ka di anpil nan leta peyi nou yo, se kòmsi yo pa gen konprann, yo pa gen konesans. W ap gade w wè anpil lòt peyi ap panse pou peyi yo toujou plis avanse. Kote k pa gen wout, y ap fè wout. Konprann? Tout sa k manke, y ap chache rantre, y ap chache mete yon bagay. Men èske nou gen nan peyi pa nou? E èske vrèman Nou gen yon leta, nou gen yon moun k ap panse pou sa. Nou pa gen leta k ap panse pou sa. Angiz peyi a li avanse, se pi mal li vin pi mal. Se kraze l ap kraze pi mal. Oblije anpil jèn yo oblije lage tèt yo nan vakabon, lage tèt yo nan vòlè, lage tèt yo nan zenglendou, lage tèt yo nan kidnapè, kraze kay moun, brile biznis, yon fason pou yo viv. Men, anpil fwa, lè sa a konsa, se pa e pa yon avansman li ye pou peyi a, se pi mal li vin pi mal. Hein, sa pa ta dwe fèt konsa. Paske chak grenn kay ki boule, chak lè yon kay boule, se pa yon avans li ye, se yon bak li fè. Lè yon yo mete dife nan yon biznis, se pa yon avans li ye, se yon bak ke l fè. Hein, paske ou pa konn ki mizè moun nan te pase ke li konstwi kay la. Ou pa konn ki mizè ke l te pase l mete biznis la. E biznis la, li la pou li itil peyi a, li la pou li itil tout moun. Paske, si tankou pa egzanp ke ou bezwen yon bagay achte, èske ou oblije se pati byen lwen pou oblije al achte l? E poutan, e te gen youn anba pye nou an, nou boule li, nou met dife ladan li. Hein? E poutan, si te gen youn la, nou pa t ap oblije pati byen lwen. Hein? Men nou oblije pati byen lwen, paske pou ki rezon peyi a se bak li toujou fè, li pa janm avanse. Pa bliye lè nou mete dife nan yon biznis, mèt biznis la li menm ki gade l wè sa, èske li menm l ap gen, l ap santi l dakò, èske l ap santi l kontan di mwens ke pou l rete pou l gade sa konsa, oubyen pou l rekonstwi yon lòt ankò nan moman ke li te gentan genyen youn deja? Se sa k fè anpil fwa peyi ap soufri. Se paske nou pa konprann valè nou, nou pa konprann valè peyi a. Men peyi a, m reyalize peyi a se peyi nou li ye. Lè nou fè yon byen, byen an rete pou nou. Lè nou fè yon mal tou, se yon bak ke l fè. Lè nou fè yon mal, nou kraze peyi a konsa, sa toujou mete nou nan kondisyon pou n al pase mizè lòt peyi. Sa toujou mete nou nan, toujou mete nou nan yon bak pou nou toujou rete avèk lòt moun. Men se paske nou pa konprann valè nou, nou pa konprann valè peyi a. Nou pa konprann si peyi a se pou nou li ye. Peyi a se pou nou li ye. Se nou k dwe jere l. Hein, lè w ke ou kraze l konsa, ebyen, lòt sa k ap monte a, èske se pa nòmal li ta dwe konstwi l? Lè w mete dife nan yon biznis, hein, lè w mete dife nan yon enstitisyon leta, èske lòt prezidan ki moute a, èske se pa nòmal fò l ta rekonstwi l? Ebyen, kòb sa pou rekonstwi l la, ki kote l ap sòti? Èske se yon avans li ye? Se yon bak ke li ye, mezanmi. Li lè li tan pou nou eseye pran konsyans de eta nou. Li lè li tan pou nou sispann al pase mizè nan lòt peyi. Li lè li tan pou nou ede frè nou yo k ap soufri yo. Li lè li tan, mezanmi. Paske menm lè ke nou ta ka pase mizè, men se pa yon ti peyi konsa an Repiblik Dominikèn. Yon peyi ke nou te okipe. Yon peyi ke nou, waw! Li lè li tan, frè nou yo k ap gouvène peyi a. Li lè li tan pou nou pran konsyans. Li lè pou nou bay peyi a yon chans. Konprann byen, peyi a se pou nou li ye. M vrèman santi sa touche m anpil lè m wè frè m yo, sè m yo ap soufri konsa. E se sa k fè mwen menm, m kapab di, m prèske pa renmen fè jounal. Paske lè w wè m fè jounal konsa, li toujou dèfwa mete yon lespri de, kòman m te ka di sa, de revanje. Li toujou mete yon lespri de revanje nan tèt mwen. Men malerezman, m konnen 20 kòb pa goumen avèk 50 kòb, ebyen, m oblije pran bal mwen ofon, li reponn mwen nan kè, paske m wè sa. Sa pa t dwe fèt konsa. Se paske anpil fwa nou pa konprann valè peyi nou an. Nou pran nou pase anba pye. Nou jete valè peyi nou an. Li lè li tan pou nou pran konsyans. E mwen ta di plis wi. Mwen swete nou a la pwochèn. Ke Bondye beni nou. Se te zanmi nou, frè nou, Esmond Lafalaise. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kòmante li, pataje l bay yon zanmi w. Konsa, nou va eseye pran konsyans. Konsa, nou va eseye konprann valè peyi nou an. Nou va eseye konprann peyi a se pou nou li ye. Lè nou fè peyi a di tò, se tèt nou nou fè di tò. Lè nou fè yon mal nan peyi a, se tèt nou fè tò. Peyi a se pou nou li ye, pèsòn moun pa vin rekonstwi l ba nou. Se nou ki dwe konstwi l. Tou sa nou genyen nan peyi a, nou genyen, nou genyen nèt. Men konsa tou, sa ou genyen ou kraze l, ebyen kounye a l kraze l kraze nèt. Kounye a pou rekonstwi l se yon lòt lajan. E lajan sa ou te ka jwenn ou ta ka fè yon lòt bagay avèk li. Se sa nou dwe konprann nan. Ke Bondye beni nou. Pa bliye abòne ak chanèl la. Mwen swete nou yon ekselan joune sou kontwòl Bondye vivan an. Ciao.